Mastè, mwen menm, mwen menm yè swa, m al nan yon bal. M al nan yon bal. M rive, m rive nan bal la. Depi nan ploga fanm nan m gwòs li. Oh! Mastè, mwen menm sezi bagay sa wi. Yo pase yon ti konpa. E bay yo rele batchata yo. Pi, pi, ti, pi, pi. Pi, pi, ti, pi, pi. E ou tou ba l yon batchat, yon batchat. Wi, konsa. Nan mouda fanm nan. Kounya la, tèlman m ap danse, fanm nan gwòs sou plas wi. Li mwen, bon, mwen menm, nan may mwen li fè 4 timoun. Hein, ou jump up. Oh! Mwen menm m p ap janm al nan bal ankò non. Ay si m al nan bal 15 fwa, m ap gwòs 15 fanm. Ah, men Bondye te di konsa pou nou peple latè. W ap peple latè. Oh, oh. E pleple m vin pleple wi. M antrave. A misye ki la. Jan m ap swiv la la. Fò m ta degaje m la. Maten an la e pa chou non ou rale. Sa son zonyon. On ti ale dèyè, on ti ale dèyè, sa rele ale dèyè. Ah. Zanmi m nan, m antrave wi. Sa k pase la? M gon ti fanm ki lòt bò dlo. Nan peyi gran blan. Wi. Wè sa m di w la? Men manzè chak l ap pale avè m, li toujou ap di m yon ekip bagay. Gade pou wè. Ede m konprann sa, ede m konprann sa. Oh, la m wè manzè di w good morning. Ah! Sa, m ka konprann sa wi. Nèg entèlijan, nèg la may m ye. Sa vle di nan ekri rapid, li pa di m li byen. Sa vle di se ti monnen good li genlè t ap di m. Bon, kote l ap viv la, yo pa sèvi ak good non. Poukisa l di m monnen good? Nè boule m, nè boule m, Babou gen rezon fèt nan stil sa. Sa k pase? Babou gen rezon fèt an frichèt la. M desandan arab. Hein? M desandan arab. Djeke lo bibi am sonde po fegan am sonde lo bad bway se leta si li mande wagoun to mi. Manman mwen. Ban mwen yon ankò. Gade pou wè sa moun nan di m la. Good morning. Sa l vle di? Paske ou te di m e pa ti. Fò w fè diksyon. Bon dat ou avè m depi maten ou avè m ou pa t di m bonjou epi kounye a w ap di m bonjou. Gade pou wè sa fanm nan di m la papa. Good morning. Bonjou. Sa vle di ou gen diksyon. Ki legim tèt aran sa? Fò gen diksyon a ti fèy bèk ou, ou bay good morning. Bonjou. Monchè, vouzan tande papa. Wè mwen si m pa deplase la papa, ou ka pran pil kou nan men m wi, m ka leve men sou ou pou granmesi. Papa.